Bonjou e bonswa, kòman nou ye? Ou sou paj Lòm Enfo a, zanmi pa w la, James Pablo. Zanmi m, mwen kontan chak fwa Bondye ban mwen opòtinite pou m vin prezante w yon enfòmasyon ki pral itil ou e ou sipoze konnen. Jodi a, nou pral detaye pou ou aktyalite k ap pase ann Ayiti. Jodi a, nou pral pale w de baz 400 Mawozo, ki genyen nan tèt li Lanmò 100 Jou, ki se chèf baz la. Depi yè, misye lage yon voice kote li di li bay gouvènman an 24 èdtan pou l degaje l, pou yo negosye pou l kapab lage moun yo. Moun sa yo, yo gen fransè nan yo, yo gen pè, e ta sanble te gen plizyè mè, yo gentan lage yonn nan mè yo. Bagay la vrèman grav, bagay la vrèman konplike. Mwen pral fè w viv kèk odyo kòman mesye yo ap maltrete moun sa yo yo kidnape, ta sanble mesye yo fè moun yo fè de aksyon yo pa ta sipoze fè kote yo oblije moun yo fè sèks antre pè avèk mè. E rale chèz ou pou chita, mwen pral fè w viv ti kras nan odyo sa. M salye lemond. Si w tande mesaj sa maten, bonjou. Ou tande l apremidi, bonswa. E ni moun k ap pale ki pa konn afè moun k ap pale kaka a tou, m salye nou tout. E ou renmen nou, ke Bondye beni w. Ke w rayi nou tou, ke yon lway boule w. E mesye, sa fè lontan m te antre nan silans mwen. Alò se nou menm ki mete m deyò la. E m deyò, m p ap deyò pou blag e m p ap deyò pou jwèt. Mesye, m tande n ap di non rele m, m pa pran apèl. Tande n ap di ke pouvwa rele m, m pa pran apèl, e manti l ye. Lè pou m pa t pran apèl la pase. Jwèt se jwèt, kwoch tèt pa ladan l. E tout kote nou fè reyinyon, m konnen. N ap fè ti reyinyon agoch, adwat, m konn tout nèt. Se tann m ap tann nou met pwent pye nou sou lari a epi pou m gaye kaka pou m tou gaye wonn nan. Epi pou m met plis plenyen nan lemond. Ou konprann? E tann m ap tann nou. E tann, m tou ap tann nou pou nou met pye nou atè sou sòl la. Epi pou m nèke tou gaye kaka, m tou fè kaka voye nan men nou. Paske nou gentan konn kòman atè a ye deja. Mwen n ap fè ti seremoni, fè ti kaka. Mesye sa pa anyen l ye, sa se yon jwèt li ye, m konn fè plis ke sa. E ou wè nou pa wè kote m ap ba dyab mwen manje. Ay sa yo blag yo ye. Ay mwen menm, lè fini mesye m ba nou 24 èdtan. M ba nou 24 èdtan. Dayè e manje m te konn ba yo mwen m pa posede manje pou m ba moun nan zòn nan la. Ou konprann? E manje m te konn ba yo, m pa posede manje pou m ba moun nan zòn nan la. Mesye kòm mwen n ap fè kaka, kòm mwen n ap fè kaka, n ap ranste, mwen menm m di nou, mwen menm m pa gen lopital nan zòn nan. Dayè m pa nan ba moun manje nan zòn nan la tou. Kòm e tann m ap tann nou met prent pye nou sou lari a la mesye n ap ranste bann koulangyèt manman nou m ap tann. Mè yo kidnape a. Mè yo kidnape a. Avèk pè yo. Nèg yo fè pè yo koupe men yo menn. Nèg yo fè pè yo koupe men yo. Ah, bagay terib nèt. Bagay, men, m pa nan baz la non men. M konn nan mitan nèg yo. Ou konprann? M konn nan mitan nèg yo. Ou konprann? A di baz 400 mawozo a. Gen inosan ladann tou. Ou gen dwa pa nan menm jan anndan vilaj. Gen moun k ap pase tout bò kot izo, tout bagay sa yo, ou konprann? A di, gen bandi nan Kwadèboukè, se vre, men gen moun ki ka frekante yo, ou konprann? Monchè, bagay terib nèt. Pè koupe men, pil alsiyis. A, monchè, gon dènye gouyad ou men bay. A, ey, e bagay tout moun kanpe ap gade wi. Gade tenten mesye, e bagay tout moun kanpe y ap gade wi. Nèg yo fè bagay sèn piblik konyen. Konprann? Nèg yo fè sèn piblik konyen. E mache m ap mache paske m pa vle pale pou nèg yo pa tande m. Konprann? Monchè, gon dènye mè ki fout yon gouyad. Bagay la genlè tèlman bon pou li, men li genlè te konn nan ti koupe l deja. Konprann? Li ba yon dènye gouyad. Tout moun bat bravo. E yon lòt kote nou gen yon nouvèl ki vrèman tèrib an Ayiti, aksyon sa a pase Pòtoprens kote polisye Valentin. Stanley pèdi lavi l pa bal pwòp konfrè li, polis parèy li, ki se Lucier Junior Gabriel ki touye misye. Aktyèlman n ap pale la a, misye nan men lajistis. Kòm nou konnen nan peyi nou, e sa yo rele jistis la, se sèl Bondye ki bay li, pa genyen oken fason pou yon moun kapab konfime yon moun ki antò avèk yon moun ki pa antò. Men, fanmiy Stanley deja an dèy akoz reyaksyon lòt polisye a. Nou konnen polisye toujou anfas bandi, kriminèl, malfektè, moun k ap fè move zafè, men se pa anfas pwòp polisye parèy li. Ebyen, Stanley li menm li pèdi lavi l akoz reyaksyon pwòp polisye parèy li. E pou jounen jodi a nou genyen 3 bandi ki deja tonbe anba bal bò kote de Vilaj de Dye nan baz kote Ti Lapli, Izo yo menm yo administre. E legliz katolik k ap bay gouvènman an gwo presyon pou l degaje l pou l fè yo jwenn pè yo oubyen pwèt yo ki deja nan men bandi ke bandi yo ap presyone gouvènman pou pote kòb ba yo. Yè nou te kapab wè kote yon moun arive kidnape yon moun, bandi pa pèmèt pou yo konnen nan ki zòn moun sa a ye. Jodi a, pwòp bandi a menm di bon mwen gen entèl nan men m, degaje w pou ban m tan. Mezanmi, ki moun ki epanye Ayiti? Kèlkeswa yo te kidnape yon pastè, yo te kidnape yon pè, yo te kidnape pwòp pitit gouvènman an, se negosyasyon li ye. Bagay la vrèman tris, vrèman kritik. E ou menm k ap tande m la, mwen di w mèsi dèske ou te pran chèz ou pou chita, pou te tande m jiska lafen. Rete konekte, trè byento, n ap tounen avèk yon lòt.